Pimp News, nou la nan sid Florida, nan Pembroke Pines, kote nou konnen nan Florida depi apre lapli semèn pase anwo a, kote lapli te tonbe, anpil inondasyon te fèt, enben, te arive bay pwoblèm gaz nan sid Florid la. Enben, se sa nou ka wè la, gaz la fèk kòmanse ap bay nan kèlke zòn la, malgre se pa tout zòn, malgre se pa tout zòn la ke gaz la disponib, men nou ka remake la gen de moun ki an pàn gaz la, se la yo jwenn gaz nan Pembroke Pines. Nou ka wè machin gaz la vin delivre gaz la nan zòn nan la. Nou menm Pimp News nou la pou nou enfòme w de evolisyon sitiyasyon an, pou nou fè w konnen gen de zòn ki kòmanse jwenn gaz e daprè sa otorite lokal yo di ke enben nan jou k ap vin la yo, bagay gaz la, pwoblèm gaz la se yon pwoblèm ki ka rezoud a 100 pou 100. Men pou kounya la se ti kal pa ti kal, gen anpil kote ki gen gaz, gen anpil kote ki poko jwenn gaz.